Hello, hello, sa k ap fèt tout moun? Nou wè kiyès ki la? Ok, jodi an nou pote yon videyo pou ou ki baze sou sèks. Si w pa vle di sèks, an kreyòl, ou ka di plumen. Ok guys. Mezanmi, sèks se yon rapò ki egzis antre fanm ak gason. Gen moun ki gen lanmou frivòl e èvè moun ke l jwenn nan, li kouche ansanm avèk li. Ou konprann? Pa egzanp, moun ki renmen krèy yo, nèg ki toujou bezwen kouche tout tip de fanm, e fanm yo tou k ap kouche a tout tip de nèg. Sa, li gen gwo konsekans. Rete la, m pral eksplike w. Lè fi a avèk gason ap fè sèks, se de enèji ki konekte. Ok? Nan moman w ap karese fi a, w ap manyen sen l, w ap fè lanmou avèk li, w ap santi gon bagay k ap degaje. E ou menm ki gason an, si w antre nan moman kote w ap fè alsiyis, bon, konnen bagay la bon nèt. Ok? E se la tou gen echanj enèji ki fèt. Sa vle di, si m ap fè sèks avèk yon fanm la, tout sa ki pozitif lakay mwen al jwenn fi an, e si fi an li menm li gen tout sa ki negatif lakay li, tout ap rejwenn mwen. Se sa ki rele echanj enèji. Nou konprann? Otomatikman de moun ap fè sèks, gen echanj enèji ki fèt. Ou konprann? Men, pou moun k ap kouche tout tip de fanm yo, gen yon sekrè ke ou ka fè otomatikman ou sot kouche yon fi. Kòmsi, bon, sa, m panse ke nan yon lòt videyo, n ap jwenn li. Ou konprann sa m di nou an? Donk, li plis enpòtan lè w aprann konnen yon moun. Ou etidye moun sa, ou wè sa k nan panse l, sa k nan lide l. Ou konprann? Ki jan de moun ke l ye. Ou konprann sa m di w la? Paske gen anpil bèl fanm nan lari an. Men, ou pa konn sa k nan panse yo, sa k nan lide yo. Men lè w pran letan, ou etidye yo, ou analize yo, ou gentan wè, ou gentan wè ide moun sa, ki jan de moun ke l ye. Si s on moun ki gen vye panse tou, w ap wè l. Si s on moun tou ki gen bon lide, bon panse, w ap wè l. E moun sa. Donk, m toujou di, de enèji pozitif, lè yo konekte ansanm, yo fè ekla. Ou konprann? Yo fè gwo enpak pozitif. Men otomatikman, yon enèji pozitif avèk yon enèji negatif rankontre, m p ap ba w manti, ap gen gwo divizyon, ap gen mal. Ou konprann? Ap gen anpil vye bagay. Ou konprann? So, m rete kwè ke nou te enjoy videyo sa ansanm avèk mwen. M panse ke nan pwochen videyo ke m ap gen pou m fè sou sèks, ap gen anpil pawòl k ap pale, anpil, anpil, anpil bagay. And avèk maestro pa w lan ki se Bill, m ap toujou mande nou ale sipòte nou sou YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Pwodeli Bill Business, se nou k ap mennen. Ok guys, bye bye.